Ban m desann, m pa ka nan pale anpil. Ki kote m, Kenny, ban m bay pèp la bon vèsyon, kilè m te manadjè w? Just kite m di sa m ap di an, just kite m di sa m ap di an. Ok, mete m sou mute, pale. E, men sa l ye. Se lè m te gen pou m al jwe ak pou PIC Santiago. Kounye an la, lè sa Widiana fèk pike m. Epi Widiana te boule tout rad yo pou mwen. Kounye a l di konsa, misye voye yon voice ban mwen, li di, paske m te di misye konsa, m pral jwe Santiago pou PIC. Nan l di e vre, li di ou poko ale a, m di non m poko ale non, ou konnen PIC gon bagay m ap tann nan men misye, epi tou misye gen pou l fè lokasyon pou mwen tou, pou m ka ale. Devan Bondye nan syèl la, ke yon machin kraze m Ayiti, se sa m t ap pale a misye. Wi, se vwa misye mete voye. Se sa m t ap pale a, kounye a w vin di m. Ban m tande lè m te voye voice ou di misye di w sa w ap fè la, ban m tande yo. Ki voice? Ou di w t ap pale a misye, men sa misye di w ki se, sa vle di avè m w ap pale. Non, non, ban m di w, mwen di w konsa, sa se, sa gen plis ke 2 zan depi lè Widiana te fin pike m nan bou. E nan menm jou sa, lè w te vin kay Francky an, epi m te di w m pral jwe pou PIC, brother. Ok? M di w m pral jwe pou PIC. Ou te di w t ap jwe pou PIC pandan se tan se vwa m gen, m pa gen konvèsasyon pandan nou te lade ap pale. A misye ap ban m. Sa misye ap di la? Ou just voye yon voice ban mwen. Wè sa w ap chèche a l ap twòp pou ou. E depi w chèche l twòp w ap jwenn. Ou wè mwen menm pa janm nan presyon ak kalanbè. Dayè w konnen mwen menm, ou konnen ki diskisyon m gen ansanm avè w. W ap vin vante tèt ou, genlè w panse lè yon moun masisi, se lafen dimond, sesi sela. Lè w wè nou pa ka jwe nan san, pa jwe nan san. Paske mwen m pa nan langyèt ak okenn chawony. Wè Mendel, wè sa w ap eseye fè a bro. Wè sa w ap eseye fè a. M pa gen anyen m ap eseye fè, ou konn sa k, ou konn zen an trè byen. Pa vin pase sou kote. Tande, tande, tande wi, tande wi, ou gen dwa pa konn konsekans lan demen brother. Men bro, w ap peye sa trè chè, w ap met dlo nan je manman w wi bro. Nan je manman w wi bro. W ap manje pou w ap pale moun mal, enpi tou w ap leve lòt Nan je manman m w ap mete li. W ap peye l mal pou ou menm. Nan je manman m wi. Nan je manman m w ap met dlo wi bro. W ap peye l mal tou mwen menm, mwen menm lè w te fè sa w te fè, w pa t konn nan je kiyès ou te met dlo, ou te met dlo nan je m tou wi. Sa w ap vin di m la a? Sa manman w gen rapò a zen masisi? A ke li ap vin ban m kenbe pou li la? Bon lè w te kite a Widiana, lè w t ap leve moun, Tati mezanmi ban m di w bagay Tati, menm si se kòb semèn, Tati ban m di w, Tati mwen menm pèsonèlman. Depi lontan m tande yo di, sa w frekante se l ou ye. Monchè, Bondye padone m wi, men si m ta gen foli zanmi, l ap difisil pou Mendel ta zanmi m. Anmweyy, gade yon vye Mendel sa mesye. Kounye a pou nèg, w ap chache yon zanmi, ou pa renmen zen, kounye a se Mendel w al zanmi. Ou konnen manman w ka kriye si l tande de seri de bagay de ou, kounye a se Mendel w al zanmi. Ala traka papa. Antouka mesye, bagay yo, se yon peyi difisil.